Bonjou, bonswa, byenveni nan yon nouvo videyo. Si se premye fwa ou sou chanèl la, m ap di w byenveni, abòne, aktive ti klòch notifikasyon. Jodi a nou pral prepare yon remèd espesyal, yon remèd pou nou kapab fè cheve nou grandi, ou menm cheve w pa grandi, cheve w pa pouse, ou bezwen pou cheve w pouse. Ebyen m ap di w ret swiv videyo a jiska lafen. Jan nou gentan wè a, nou pral itilize jiwòf. Mwen gen 2 kiyè jiwòf, apre sa n ap bezwen yon veso kristal, menm jan avè sa ke nou wè mwen genyen an. E konsa tou nou ka tou mete l nan yon blende. Swiv epi abòne pou nou wè. Mwen ajoute 2 kiyè jiwòf. E konsa tou, lè m fin mete jiwòf la, m ap mete yon vè dlo, oke? An nou di, yon vè dlo nou deja konnen se 8 ons. Oke, 8 a 10 ons n ap mete dlo. Lè nou fin mete l, nou deja wè 2 kiyè jiwòf. Kounye la, mwen te gentan rezève nan dife, oke? Depi anvan m kòmanse fè videyo a, mwen te gentan mete dlo a cho. Oke, lè dlo a kòmanse bouyi, mwen tou etenn dife a. Apre sa, n ap vide l nan jiwòf la. Si w ap fè l nan yon veso kristal, ou konnen si se yon veso plastik, si plastik la pa bon, li kapab demi fonn, oke? E konsa tou veso kristal n ap itilize, li dwe yon veso ki kapab kenbe chalè. Donk, imedyatman lè m vide dlo a, kòman dlo a kòmanse chanje koulè, oke? Sa se yon dlo ki t ap bouyi, mwen ajoute l ladan. Sa vin fè tankou yon te oubyen yon enfusion pou cheve nou kapab grandi, pou cheve w kapab pouse, ou menm ki bezwen debloke pous cheve w, oke? Nou deja konnen jiwòf la se yon ekselan engredyan, l ap ede cheve w pouse, e konsa tou l ap fè cheve w bèl. Kounye la, lè w fin fè sa, w ap bouche l, oke? N ap bouche l pou enfusion an kapab byen, byen fèt. Nou deja wè kòman n ap fè l, oke? Apre sa, n ap rezève l pou jiskaske li frèt. Kounye la, li frèt, oke? Mwen te mete l nan friz. Lè l te frèt, mwen te mete l nan friz. Jodi a fè l gen 3 jou nan friz. Nou gentan wè kòman dlo a chanje. Sèl sa n ap fè, apre sa n ap koule l. Lè nou fin koule l, nou kapab mete l nan yon ti boutèy atomizatè, oke? Tankou yon ti boutèy espre. Pou nou kapab mete nan rasin cheve nou chak 2 oubyen chak 3 jou. E konsa tou, lè w fin lave cheve w, ou kapab itilize l tankou yon dlo de rensaj pou fè cheve bèl, pou cheve w kapab pouse. E si w gen alonj, ou gen grèf, ou kapab mete l nan po tèt ou chak maten, fè ti masaj. Apre sa, l ap ede w anpil pou cheve w kapab grandi. Si w gen bò tèt kale, ou kapab itilize l pou bò tèt ou grandi. Si w gen alopesi, l ap ede w anpil, oke? E konsa tou, si po tèt ou irite, sèl sa m ap di w kapab fè l, w ap itilize mwens jiwòf. E konsa tou, si jiwòf la fè cheve w rèd, w ap fè menm bagay la, w ap itilize mwens jiwòf. Nou wè koulè li ban nou an? Koulè a vin pli mawon, e konsa tou m ap di w mèsi. Abòne, apre sa, pataje videyo a pou kapab ede nou anpil, oke?